nou wè pati sa la guys, li pa gen lè li pa gen moun ladan. Li gen McDonald, li gen KFC, li gen Subway, li gen sushi, li gen Pizza Hut, li gen Frutos. Pa gon lè li pa gen moun ladan. Franchman, m ap mande, èske moun sa yo pa janm fè manje lakay yo? Imajine w pral fè 7h30. Gade moun. Yo genlè pa janm moute chodyè lakay yo, mezanmi. Franchman. M pa, se yon bagay m pa ka konprann. Se yon bagay m ap panse maten, midi, swa, m pa ka jwenn yon repons, m pa ka jwenn moun di m anyen de sa. Moun sa yo genlè pa fè manje lakay yo. Franchman, anfen. Si yo te fè manje lakay yo, gen pafwa katye sa fò l ta vid pou pa ta gen moun ki vini. Se pa pou moun yo pa vann non m ap di sa. So, yon jou ou ta wè l plen moun, si w wè l pa genyen.